Lè w ap mennen m nan yon rak mesye yo. W ap fè tenten la, w ap vin mennen m vin mouri la non baz. M tou di w sa menm. Ou pa bezwen pè. Depi mwen mennen w kote relax. Wè sa m di w la? Ou mèt relax. Se kòmsi w te sou kòt mwen. Se vre m konn rayi sa frajil anpil. Men yo, ou mèt relax. Ok, ok, n ale. M santi m vrèman bouke avèk peyi sa, brother. Se yon afè de kidnaping chak jou, brother. Ou wè kote m mennen w la? Depi w vin la, sa w bezwen w pa ka pa jwenn li. Mwen m pa konnen, baz, men poukisa w mennen m? Nou di sa m bezwen, m pa. Yo, te m di w. Imajine w, nou jèn gason, nou gen fòs, nou ka travay, pa gen travay nan peyi pou nou fè. Men nou kote la, nou oblije lage kò nou. Ou wè la, raje sa m ap gade la la, toujou gen kokayin ki tonbe la. Yo, met granmoun sou ou. Ou pral fè bagay yon fason, man. Bagay dwòg menm, bagay ki frajil menm, m pa vle al nan bagay sa menm. Te m di w baz, bagay dwòg la, si yon peyi ap byen fonksyone, tout jèn jwenn travay, ou ka pa rantre ladan l. Ou wè sa m di w la non? Men akoz kòmsi Ayiti se yon peyi, yo, mouri pi fasil ke travay, nou oblije lage kò nou la. Jan l pase, l pase. Bon, mwen m pa rantre pi fon la non, baz la ka gen vye bèt, baz. Yo, nou poko rive kote kokayin konn tonbe a, oke? M di w relax, relax. Se vre la gon pakèt bèt frajil la, men yo, depi w la, se kòmsi se bèt nou ye tou. Ou wè m ou pa konnen m tou. M pa yon nèg ki piti, e sa k fè m chwazi vin la bro. Bon, m pa konnen baz. Yo, antouka ann ale, ann al chèche. Ok. Ann ale. Yo, gad yon bèt! Wè kiman nou manke mouri men. Yo, bèt la pa menm sou bò nou non apa. Yo, men l pase, men l pase, men l ale, l ale. Chalè men nou pa bwè dlo men. Hein? Pa bwè dlo. Gyèt. Yo. Tony, m pale w, m pale w, vin do pa. Vini. M te di w sa men, m te di w m pap vin la men. Yo, te m di w, wè bèt la, e pase nan li k pase. Bèt la pa menm sou bò nou baz. A men. Tony, m di w relax men. Yo, m pap tounen, m ale menm, m pap tounen, m pap. Tony, ann ale, ann ale. A mouche men, yo m pap pral ankò men. Yo, te m di w, granmoun di w nan san nan san nèt. E te m di w byen. Wè depi m mennen w la fè stil, ou konnen m ka tire w a kèlke moman. Fò poze w. A monchè men, yo. Yo, Tony. Te m di w, te m di w. Wè la menm. Yo, Tony. Yo, ann fò poze la menm. Yeah. Yo. Solèy la cho wi baz. Hein? Solèy la cho. Mande baz. Yo, bagay la twò frajil nou pa ka fè l lannuit. N ap oblije. Yo, m kòmanse bouke wi. E mwen menm baz. Yo, Tony, gad yon bèl ti bèt menn. Kote l? Eni, gade la w ap wè l. Waw! Sa ki bèt yon ti grenn bèt konsa men kòman l kote te nan mwen sot pase la li menm nou sot jwenn la. Yo, m di w raje sa pa jwe menn. Ti bèt sa. Yo, bèt la manke. Ti bèt sa premye fwa m wè l. Oh non bèt sa men ki bèt li ye menm? Mwen pa ka wè ki bèt li ye non. Bèt sa m pa konnen, e pa lyon non papa. Lyon, lyon bèt ki pi piti men lyon menm nan genlè pi frajil se nou. Ou pi rèd pase lyon wi. Se vre? Yo, Tony, m santi m bouke men. Yo e mwen menm. Ou wè m si tèlman kouri menn, ou wè kòman pantalon m chire menn, ou pa wè menn. Yo, pantalon chire vre baz. Lè m vole a wi menn. Yo, ou konn tout pwoblèm sa menn. Ah. Se eta peyi nou menn ki mete nou ap chèche kokayin nan raje kòmsi yo pa gen travay pou n fè menn. Yo, Tony, m poko janm souri nan vi m non. Yo, pwoblèm wi. Depi lè m fèt tande, m pa janm gen kòmsi sa m bezwen fè a m pa janm ka fè l. Imajine w menn, yo, ou wè m pa ba w manti. Tonnè boule m. Nan afè kokayin sa fò m pase kanmenm. Yo, yo ti bèt la bèl lòt fwa. Li bèl menn, li bèl. Yo ti bèt sa m renmen wè l, m santi la m ta rete. Men malerezman nou pa ka rete nèt ap gad bèt la menn. Monchè, anben. Bon bagay nou vin fè fò n ale. Kòm nou nan san nèt. Yeah. M mouri sinon e vivan. Mwen menm wè kounya m met gason sou mwen la. Yeah, m wè sa, m kòmanse wè sa menn. Yeah menn. Yeah, respè menn. Yeah. Elikoptè yi baz yo. Hein? Ou pa gen zam, men. Kite sa lakay. Yo, ou pa ka di lè ou pa gen zam, mèt la. Ban mwen. Yo, ou pa ka. An m fon bal, monchè. Pa tire, pa tire, monchè. Pa fè eksplozyon la, wi. Ah! Se di lè ou pa gen zam, baz, se lave mesye atè. Anben, elikoptè a gentan ale, m pa tande l ankò, non, men. Gentan ale, Tony. Ann sòti. Yo. Wouch. N ap mouri la jodi a, wi, bay. Si se pa eksploze nou la nan rak la, wi, men. Yo, Tony, kite m di w, jodi a, men, m santi m bouke, men, atò. M bouke, men. N ap oblije ale, men. Ah. N ap oblije ale, men. Tony, nou pa p antre pi fon nan rak la, non, men. Yo, bagay frajil la nèt, wi, men. Yo, onèboule, m santi chalè fann l ap fann mwen la, men. E ki sa n ap fè kounya, men? Yo, nou prale. Men n ale, men. Yo, m te vle pou nou rive pi devan nan bras pou wè sa nou jwenn, men. Yo, nèg yo toujou di yo jwenn kokayin, kòman fè nou menm ki pa jwenn? Nou pa gen chans, men. Ann fè, non, men, ann fè, men. Ann fè rive la. Mwen gon ti wout, nou na fè nan ti wout. Premye fwa mwen fè sa, Tony. Hein? Premye fwa mwen sa k ap vin la. Yo, on bèt wi, men. Yo wè bèt sa, men. Yo pa bezwen pè. Mwen menm te bon moun chaplè, petèt m te ka bay sa. Yo, Tony. Yo, sa, hein? Sa pa bèt non, baz. Sa on, ay, sa gen yon vanpi oubyen yon zonbi, m pa konnen. Yo pa byen pè, men. Sa fè baz. Yo, Tony. M te di w m ap pran l baz. M wè twòp nan bwa sa, m prale. M wè twòp. M wè twòp. Yo. M prale. Wè sa. Yo, Tony. M pa t janm panse sou te tout sa non, baz. Anben, pa t janm gon bagay ditou. Yo, e sa k fè yo di w sa granmoun ba ou pi gwo janm bliye l nan vi w nou menm. Ki bò non menm? Tony, ann ale. Ou wè raje sa? M wè twòp, m wè ase. Konn sa m pral fè la? M ap priye Bondye pou peyi m gen travay, pou m pa nan chèche bay kokayin nan lari vin fè. Yo, bèt mwen. Si n retounen, si n rete la ankò, n ap jwenn yon lòt, n ap jwenn yon lòt ki 10 fwa pi mal ke sa yo menm. Y ap touye nou monchè, ann ale. Yo, baz, m grangou. Ou wè tèlman m grangou la? Djòl mwen santi. Ann ale. Mwen menm pi mal pase w menm. Menm sant djòl mwen m pa ka pran la tou baz. Ann ale menm, ann ale. Tony, antouka menm, vin ton ti dlo an tèt nou mèt la. Yo, se chalè m santi baz. Oh. M te tou mal, malerezman dlo a pa vle vide menm. M vide pou ou. Yo. Yeah, baz. Santi m cho mèt la. Tony, ann ale. Raje sa Ti malèz la kounya wi. Mwen twòp nan raje sa baz. Yo, Tony. Wè, depi w dilè, Yo, m wè lòt bèt ankò, happy man.